Fò l vin vizite pou l wè kòman moun yo ap viv la, nan ki eta yo ye, epi pou l ka fè videyo, fè imaj, pou l ka fè kamera. Wi, paske mwen t ap tande yon videyo kote yon jèn fi ki di ke nou pa gen dlo pou nou bwè. Gen pafwa se nan tou ego y ap moutre nou, se nan tou ego nou pran dlo pou nou bwè, e timoun yo sèvi, timoun yo gen anpil bouton. Ya. Ok. Hey. Wè, se jisteman sa n ap gade la, w ap wè, se sa se youn nan timoun ki nan kominote kote y ap viv la. W ap wè timoun nan, li chaje ak bouton efektivman sou li. Ok. Granmoun kou timoun, ou pa pa wè t alèz. Se vle di, men kòman sitiyasyon an ye. Sa se yon jèn fi, se yon jèn fi ki itilize dlo ke nou te di a. Efektivman, moun yo la toujou. Ok. Sa se moun ki malad. Sa ki vle di, se jan w t ap di a, se enfeksyon ke yo pran nan dlo yo. Ò, se nan rezon sa a ki fè ke nou te di n ap deplase pou nou vini nan sektè a, pou nou wè èske moun yo la toujou. Paske pa gen Leta k ap panse pou yo. Yo menm y ap viv ozabwa, yo pa gen moun pou yo kriye, paske si yo la depi 1 an, pa gen yon moun ki tande yo, sela ve di ke se swa yo fè yo fè tounen komès pou Leta fè kòb, oubyen nou menm nou vin la pou n kapab pale ansanm avèk yo e wè kòman sitiyasyon an ye. Efektivman, sitiyasyon an toujou rete menmman parèyman, anpil moun yo di w ke yo deja la depi 1 an, gen moun ki la plis toujou, genyen se machann, genyen se moun Lasalin yo efektivman ki sòti, ki vin la a. Ò, se nan rezon sa mwen menm mwen deplase ansanm avèk mesye Larose pou nou vini sòti de Plato Santral e li menm ni Pòtoprens pou nou vin ankete e wè ki sa k genyen vrèman sou Plas Ditali nan anfas palman an. Sa se youn nan bagay ki fè m mal anpil. Yon palè de jistis, yon palè de palmantè, dij, ki la epi pou wè moun yo nan ki sitiyasyon y ap viv. Ok. Wè, ti pitit sa anfle l anfle. Wè, ti pitit sa. Bon, jan w tande a, se youn nan moun ki nan sektè a k ap di nou men ki evènman k ap pase. Men ti pitit sa a, li menm, se dlo ki pa trete, fredi, tout yon sal, yon pwoblèm, tout yon kapital pwoblèm. Tout timoun sa yo malnitrisyon yo fè. Wè, ankò, timoun ki fè malnitrisyon nan sektè a. E n ap mande pou mesye ki nan domèn lasante yo, sitou e tout medsen ki sou panèl la, e Zanmi Revolisyon, DAF, e FEPAD, e Kale Je w pou Defann Ayiti, Mouvman Defans Pèp, se ki vle di men ki dlo y ap itilize, pa gen kondisyon ijyèn ki respekte. Ò, se moun yo menm k ap di sò yo la. Nou te pwomèt ke n ap vin sou panèl la. Ya, men kòman, ki kondisyon moun yo ap viv la. Ò, se, e dlo y al pran, se nan tou ego y al pran, yon kote ki ensalibrite, malpwoprete, se tout salte. Vè, pakèt vè ap moute sou nou, e lè lapli fridon ni pye. Timoun yo kenbe nou, men nou pa konn. Piti pou nou pou nou desann. E mizè n ap pase. Nou gen 1 an la depi n ap pase mizè. Nou pa gen okenn gouvènman k parèt la k pou n pale Etan done ke mwen menm mwen sot di w, nou menm nou pa gouvèneman. Nou se yon gwoup ayisyen k ap panse pozitif pou peyi. Mwen m di w m soti Plato Santral, se apati rezo sosyo yo ke m wè tray sa yo. E mwen menm tou, dayè, pi majorite pitit mwen fè se fi. Yo, m pa fanm men pwoblèm fanm nan li vin sou do m. E mwen chaje pitit. Se youn nan moun ki te montre fès li. Ya, kòman l gon pakèt gratèl, ki vle di yo gen anpil pwoblèm dèmatolojik. Donk nou, nou pran le devan pou nou fè travay sa a. Antanke moun ki gen responsab òganizasyon, nou deside rive jwenn moun yo lè n tande voice lan. Kòman moun yo t ap plenyen depi kèlke tan, nan ki kondisyon y ap viv. Nou vin verifye èske jiskaprezan moun yo la toujou. E si yo la toujou, nou wè tout bon vre, sa se prèv tanjib. Se pa montaj. Gen anpil bagay k ap fèt nan peyi an, yo di chen ap manje moun, kochon ap manje moun, nèg yo di se montaj, se pa vre. Men nou, nou vin verifye antank Ayisyen. Nou bay vi nou, nou deside pou n ede moun sa yo a, e sesi, mesaj sa a pral rive bokou pli lwen. Retire pèp ayisyen nan eta li la. Enben, se jan nou vin wè l la, e se reyalite l ye, pa gen manti ladan l. Jiska sèt prezant minit, moun yo toujou nan menm sitiyasyon an, pa gen moun ki panse pou yo, pa gen moun ki reflechi pou yo, e nou menm nou deside, nou deplase soti Plato Santral, e nou pral fè dè demach pou nou wè kòman nou kapab jwenn kit dijyèn epi pote medikaman ki adekwat pou nou kapab re-eradike pwoblèm.